n ap jwe yon bon ti konpa amonik. Ok? M pral eksplike w wi. Aprè n ap fin mache akonpayman sa la pou ou la, nou pral moutre w ki gam ou ka itilize pou kapab solo sou li, pou pa al solo nenpòt ki jan. Ok, nou wè lè enstrimantal la fèk lage a e bon, e sèl nèg TikTok yo, si nou bezwen enstrimantal sèch yo, sa n ap fè, nou prale sou Léger Guitar, Lekòl Mizik sou YouTube, n ap wè yon valè enstrimantal sèch. Kisa n ap fè? N ap kapab telechaje yo pou nou kapab travay. Paske nèg TikTok yo pa genyen, nèg Facebook yo genyen, nèg YouTube yo genyen. Yon fason pou nou kapab wè, lè m ba nou jan de devwa sa yo pou nou kapab jwenn yon enstrimantal sèch, batri sèlman, pou nou kapab fè l jan w wè m lage a la. Tande enstrimantal la, wè. Wè l la, la l ap jwe sèl batri, tanbou, pèkisyon, ok? E se sa k fè li enpòtan pou al sou YouTube, ou menm ki sou TikTok. A sou menm non, ale sou chanèl mwen an, oubyen ou ale sou Léger Beats, e la ou pral jwenn tout beat mwen nèt, Léger Beats, Lekòl Mizik, e konsa yo ye, oubyen Léger Konpa 100K Lekòl Mizik, oubyen Léger Pepiniè Konpa Lekòl Mizik. Ebyen se sa k fè li enpòtan pou konn chanèl yo, pou lè ke w rive pou pa twonpe de yo, ebyen lè w pral jwenn enstrimantal yo pou ka travay sa n ap fè a la. Ok, men sa n ap travay la, men ni. Ok, men sa nou fè. M kenbe akò minè a, nou konnen gen yon pakèt jèn gitaris ki toujou ap kenbe minè 7 pou minè. Atansyon! Nan minè amonik, fòk ou kenbe minè a nòmal. Si w al kenbe do minè 7, ou retire katriyèm dwèt la, ebyen, gon nòt la ki rele la dyèz, la dyèz pa fòme nan akò gam minè amonik. E sa k fè gam nan fèt kòmsa. Ok, nou wè li pa gen la dyèz lan la. Li gen si, do. Ebyen se sa k fè li enpòtan. Si n al kenbe akò minè a, n al retire katriyèm dwèt la, ebyen nan twazyèm kòd la, gade nan jwen an pou n wè, ebyen nou wè la dyèz la vin pense la, ebyen l ap gate jwèt la paske li pa nan minè amonik. Se sa k fè li vrèman enpòtan fò nou konnen minè melodik e amonik. Ebyen se sa k fè si m fè sa, pa da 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 la, la, nou wè ke mwen pase yon gam minè melodik. Ok? Men lè ke m pral nan amonik, m fè sa, pa da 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 Ok, sa se amonik. Nou pral fè l dousman pou ou kapab fè l. Avan nou mache egzèsis la. Men, se pou lè w pral solo sou egzèsis la, wi. An nou fin fè egzèsis la, non. L ap pi bon. Paske nou pa fè dezòd. Ok, la m fè sa. Fè. Wè la m fin fè. M kenbe akò minè an. M fè sa. Wè, pandan, pandan, wè, pandan, m fè pidida, pidida, dip. Wè, pidida, wè, pidida, pidida, dip. Epi m kenbe sòl majè. M fè pidida, pidida, dip. M kenbe do minè. Ok, n al ankò. Pidida, pidida, dip. Pidida, pidida, dip. Sa yo vrèman enpòtan pou nou kapab konnen yo. Paske si nou pa bat pou nou konnen yo konsa, li pa bon. An nou fè l pi dousman pou moun yo kapab fè l. Paske nou konnen gen tout kouch de moun, gen moun ki debitan, ou konprann, ki poko konn menm kòd yo pa konn byen, ou konprann? Ebyen se sa k fè fò nou fè l dousman. Ok, m fè sa, wè. Wè? li vrèman enpòtan. Kounye a la, pou nou kapab solo, pa egzanp, fò nou konnen gam amonik la. Li fèt kòmsa. Swiv wi. Ok, la se men lè ou pral solo, pa egzanp, si konpa ap mache, la fè pirida, pirida, pipi, la fè pirida, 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 ou di k ap solo. La m ap solo amonik. Atansyon! Ay, si n al fouye lòt nòt ladan l, l ap gate bagay la. Se sa k fè li enpòtan. Ok, la m fè 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ok? La, li vrèman enpòtan. Ok? Ebyen, nou wè la, fò nou evite pou nèg ki pa vle kenbe akò yo, lè y ap jwe an minè, yo panse se majè ki ap jwe, yo toujou ap retire dwèt sa pou yo fè l minè 7, ebyen nan akò sa, si w al retire li, w ap gate jwèt la. Paske la djèz pral jwe la, li pa nan gam de do, do minè amonik, ke li pa ladan l. E sa fè tou, fò nou fè diferans ant melodik e amonik. E sa yo vrèman enpòtan. E sa fè nou wè gen nèg ki ap solo nan minè, yo fwe nenpòt nòt. Wè, se pa sa, la mwen nan amonik. Se m kapab, la mwen nan amonik, ok? Nou fè ti gam nan pou ou, se pou kapab plis rafrechi. Nou gen Ronald ki toujou byen gam sa, ou konprann? Nou gen Maurice, tout nèg yo, l ap bon pou tout nèg yo nèt, ou konprann? Paske lè w ap solo, sitou lè w ap solo nan amonik. Gen nèg ki fwe nenpòt nòt nan amonik. E sa fè w wè gen lè nèg ap solo, sa pa vle di paske w wè nèg la ap solo epi w di l ap jwe pandan w wè l pa gen fos nòt. Non, yon moun k ap jwe k ap di non, l ap fwe de nòt la ki pa nan gam nan. E sa k fè li enpòtan. Lè ke n ap jwe amonik, fò nou solo avèk gam amonik. Melodik, melodik. E sa li vrèman enpòtan. Ok, la ke nou wè ti mouvman sa, se yon ti mouvman ki trè fasil. Pi, pi, ta, pi, pi, ta, pi. Podo, pa, podo, da. Pi, di, da, pi, di, da, pi. Podo, pa, podo, da. Trè fasil. Pi, di, da, pi, di, da, di. Podo, pa, podo, da. Pi, di, da, pi, di, da, pi. Podo, pa, podo, da. Sa yo vrèman enpòtan pou nou kapab fè yo. Epi se menm jan lè nou fè tiki da, tiki da, pi, se nan gam sa soti, wè. Wè li, m fè sa, m pran ti bagay la, pi, da, pi, da, wè, se paske m vin nan gam nan, m fè sa. Wè, kounye a m jwe avèk sa. Pi, da, pi, da, pi. Paske se nan gam nan li soti. Sa k fè li vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan pou nou kapab fè yo nan fòm sa, ok? Mwen fè l yon dènye fwa pou nou kapab voye l pou nou. Nou fè sa. Ok. Pou moun ki toujou ap mande nou nimewo telefòn nou yo, n ap mete plis 56 9 54 69 58 67. Ok? Plis 56 9 54 69 58 67. Sa se nimewo telefòn nou. Nou kapab jwenn nou sou WhatsApp, ou menm ki gen nesesite pou pale ansanm avèk nou. E sa li vrèman enpòtan pou kapab kontakte nou, sitou moun TikTok yo ki fèk wè Léger. Anpil nèg di, oh, gade m vin wè misye sou TikTok. E nou wè nèg yo kontan paske nèg yo pa t wè m sou TikTok, ou konprann? E se sou Facebook, YouTube. Ok, ebyen, nou kapab kontakte nou pou nèg ki bezwen kou an liy. Ok, nou fè travay sa tou, pou nou kapab ede anpil jèn, kèlkeswa kote ou ye, Etazini, Gwadloup, ou konprann, Lafrans, Brezil, Chili, kote m ap viv la, tout kote nèt, nou ede moun sou Google Meet oubyen sou Zoom, nou ba w kou prive, men gen yon ti frè ki pa twò gran, ou konprann, w ap bay, epi n ap ba w love. Tchaw.